Bonjou, bonswa. Plezi n se chak fwa nou jwenn opòtinite pou enfòme w. Yo rele mwen Vibe Legendary. Mesaj Aksyon Sendikal Ansenyan Dayiti nan dat 5 septanm, kote tout lekòl te dwe louvri nan peyi a. Nan sans sa, kowòdonatè Aksyon Sendikal Ansenyan Dayiti a ki se pwofesè Samuel Pierre analize sans desizyon sa. Li montre kisa ki ta dwe fèt chak ane avan rantre lekòl e konsekans ranvwa reouvèti klas la ap genyen sou pitit pèp la. Ou menm aprè ou pral fin tande kowòdonatè a, w ap di nou nan espas kòmantè a kisa ou panse de mesaj la. Mèsi. Dat 5 septanm nan ta dwe dat antre lekòl nan tout peyi a. Malerezman, minis edikasyon an fè konnen gen asosyasyon paran ak sendika ansenyan ki ekri li pou di l paran yo poko pare pou voye timoun yo lekòl. Aksyon Sendikal Ansenyan Dayiti di wi, pifò paran yo pa prè vre. Men, modèl jistifikasyon sa a pou ranvwaye reouvèti klas nan yon peyi pouse ASEA mande minis la ak tout responsab Leta a, èske pawòl ki di paran yo pa prè a se yon nouvèl li ye pou yo? Èske kounya a lekòl la dwe tann? Reouvèti klas rive chak ane. Donk, planifikasyon li antre nan fonksyonman nòmal Leta a. Ranvwaye lekòl sou pretèks paran pa prè revele lespri mechanste elit politik ak elit ekonomik la pou bare sa ki pi ba yo. Sa pwouve, paske chak ane, lekòl ki gen bwadèbannann yo ouvri depi nan mwa out. Ane sa a, ministè a menase pou sanksyone yo. Nou konnen sa p ap fèt e sa pa dwe fèt tou. Nan ankenn ka, ouvri lekòl pou bay fòmasyon pa ka yon move bagay. Aksyon Sendikal Anseyan Dayiti ap di ak responsab Ministè Edikasyon Nasyonal yo, piga yo fè wont sèvi kòlè. Se pa dirijan lekòl ki ouvri yo ki merite sanksyone. Men, se pito responsab yo nan Leta a ki pa planifye anyen pou fè peyi a fonksyone ki merite sanksyone. Konsa, nou di, menas pou sanksyone lekòl k ap fonksyone yo, se yon pawòl demagojik, yon pawòl tafya. Mezanmi, aprè ministè a fin ranvwaye rantre lekòl la, kisa l ap fè? Kisa li fè pou li sipòte sila yo ki p ap travay oubyen ki nan chomaj degize? Si Leta a pa voye je gade yo, ranvwaye lekòl pou yon mwa, pou 2 mwa, pou 3 mwa, y ap toujou pa prè. Se poutèt sa, Leta dwe distribye materyèl ak founiti lekòl tout kote bay tout moun ki gen nesesite pou sa. Desizyon pou redui nan kantite jou klas la, se yon desizyon demagojik pou fè moun ki pa kapab yo kontan pou yon desizyon k ap foure pitit yo nan pi gwo tou. Pèp ayisyen, lè yon Leta deside redui nan kantite jou lekòl pitit nou, se redui li redui nivo konpetitivite yo nan mond lan. Se mwens tan, mwens chans pitit nou yo genyen pou yo aprann byen, pou pote chanjman sosyete nou an ap tann nan. ASEA vle fè w konprann, pandan Leta ap ranvwaye rantre klas la, Se paran ak pèsonèl edikatif la ki pèdi. Lontan, lè lekòl te konn peye pa mwa, nan epòk sa a, responsab yo te toujou debouye yo chak mwa, menm si te gen gwo pwoblèm pou rive sove menm se youn oubyen de semèn lekòl nan optik pou yo sove resèt mwa a. Men depi adopsyon lwa Bastien an, lekòl ki kanpe sou blòf yo, lekòl ki plis sou devalize paran yo, pa gen ankenn mache prese pou louvri pòt yo. Se youn nan rezon lè Aksyon Sendikal Anseyan Dayiti te fin analize lwa sou frè eskolè a, li te kouri ekri palman an pou mande l korije lwa a prese prese pou evite pita pi tris. E men ni vre! Lwa sou frè eskolè a di ane lekòl la peye pa tranch. Nan sans sa a, menm si lekòl te fè plizyè mwa fèmen, tankou nou te wè li nan peyi lòk, nan epòk pandemi kovid 19, paran yo peye tout kòb la san wete anyen. Pandan paran yo peye tout 10 mwa lekòl la, se kèk grenn lekòl prive ki peye pwofesè yo nan peryòd konje. Peryòd lekòl la fè bloke yo. Anseyan lekòl prive dèyè manman yo, se yon kalte anseyan yo trete pi mal pase esklav. Yo peye yo lè yo vle, jan yo vle, e Leta a pa gen ankenn kontwòl sou administrasyon lekòl sa yo. Anseyan prive ann Ayiti pa gen dwa konje maladi, salè retrèt, asirans sante, asirans finirè. E se dwa Leta a tou wi pou li pote bourad bay kalte lekòl sa yo ki, malgre tou, ede konble mank lekòl Leta ki gen nan peyi a. Ranvwaye antre lekòl se yon desizyon demagojik ki antre nan estrateji nasyonal pou anpeche pitit pèp la konn li tout bon. Yo konnen si chak ane pitit pèp la pase kantite tan yo dwe pase nan sal klas la, si yo jwenn bon jan pwofesè k ap anseye yo, je yo ap louvri sou kantite mechanste dirijan politik yo ak elit ekonomik la ap fè pou rive kenbe yo nan mizè. Si pitit pèp la konn li, y ap kapab vote bon kazèk, bon majistra, bon depite, bon senatè, bon prezidan ki ka defann yo, defann enterè peyi a. Lè yo redui kantite jou klas, yo redui chans pou pèp la pran desten l an men, pou koupe fache ak politik sanginè monn oksidantal la e pou yo rive konstwi yon peyi nan dimansyon Desalin ak Kristòf te vle l la. Nan dat reouvèti lekòl ane sa a, Aksyon Sendikal Ansenyan Dayiti ap mande tout responsab nan Leta a ak nan Ministè Edikasyon Nasyonal pou yo sispann woule pèp la nan farin, nan fè yo kontan pou desizyon k ap pote malè pou yo. Chak ane, Leta a dwe prepare rantre klas la byen bonè pou evite pran pèp la nan pwason davril. ASEA di, Ayiti dwe gen yon sistèm edikatif ki dyanm pou bay bon kalte fòmasyon ak pitit peyi a, yon fason pou mete Ayiti kanpe sou de pye l. Viv lekòl pou tout peyi a! Viv Ayiti, viv edikasyon! Yon mesaj Aksyon Sendikal Anseyan Dayiti. Samuel Pierre, kòdonatè nasyonal. Mèsi paske w te chwazi akòde nou yon ti tan nan tan w pou w tande nou. Yo rele nou Wadley Vibe Legendary. Pa bliye pase nan espas kòmantè a pou di nou kisa w panse de mesaj kowòdonatè a. Mèsi.